Jodi a m pral ba nou 5 manje ke mwen renmen anpil. 5 manje ayisyen ke mwen renmen anpil. M pa renmen okenn lòt manje sou latè ke manje ayisyen. Period. Salut mèt, non pa m se Marcadens Brianvil e byenvini sou chanèl mwen an. So jodi a mwen nan dorm mwen, I mean mwen nan barracks mwen, mwen nan militè, so nan militè, lè w nan militè, yo ba w yon kote pou w rete. M a fè yon videyo sou sa yon lòt lè. Jodi a m pral ba nou 5 manje ke mwen renmen anpil. 5 manje ayisyen ke mwen renmen anpil. M pa renmen okenn lòt manje sou latè ke manje ayisyen. Period. Premye, se ma nourriture préférée. And y'all would have never thought that. Soup joumou. I don't care what y'all say, I love soup joumou. Soup joumou is the best thing ever. Ever, ever, m ka manje soup joumou every day nan ane a. M ka manje l tout jounen. Dezyèm, se spaghetti avèk hotdog. I love spaghetti and hotdog. Ok, I don't just love spaghetti hotdog, I love my mom's spaghetti hotdog. Twazyèm, se bannann ze. Let me tell you this. If you can eat my mom's bannann ze, or if you can make a good ze fri, on omelette, bruh. I'm telling you. Katriyèm, se diri kole avèk legim. Bruh. What? Apre sa, kiyès ki dènye manje prefere m ankò? Wow! Sa vle di m t ap ka viv de sèl soup joumou, spaghetti hotdog, bannann ze, diri kole ak legim. Yeah. You know what? Ble. Ble and legim is my last one. B. Ble and legim, period. So, yeah, sa e 5 manje favori m. Ekri 5 manje favori nou anba nan kòmantè, whatever. So, yeah. See you later, guys. Pa bliye subscribe, like, epi share.